gwo, gwo, gwo kokennchenn pwogram k ap fèt nan lakou Montréal la, se Montréal Live, Montréal Live, premyè edisyon, e k ap fèt pa Pwodiksyon Lakay, Pwodiksyon Lakay k ap òganize l. M panse ke se yon pwodiksyon ki tyen ase pou mete tout atis Montréal an valè. Monchè, se yon travay tan apresye, tan felisite tou menn, kote ke tout atis Montréal e Pwodiksyon Lakay deside mete yo an valè. Men se pral 20, wè, se pral 17. 29? Wi. 27. Se pral 27 jen. Nan lakou Montréal, m panse ke piblik la ap gen chans pou gentan gen plis enfòmasyon de pwogram nan. Kòm yo di Pwodiksyon Lakay prèske lou, èske w panse ap gen lòt atis kòm envite ki soti petèt ayè? Èske l t ap fè sans si Men, m panse ke gen chans pou gen lòt atis k ap soti. E ann fè moun yo wè line-up lan. M panse line-up lan, se Flash Music isi nan Montréal, se Creole Mix, se Fly 514, se El Pancho, se Sakaj, se One Love Inove afè pa m, zanmi pa m, se Ricky J, pitit gason m, se 911, epi se Getchen, Getchen, epi m panse ke se Brega, Brega avèk Hugens Le Boss k ap host pwogram nan. E m panse sa, se pral yon bèl pwogram. Se pral yon bèl pwogram. M panse ke Pwodiksyon Lakay pa fè pwogram nan jis pou fè milyon, men fè pwogram nan pou mete atis Montréal, anpil lòt gwo pwomotè bay vag pou l mete an valè. M panse se konbyen kòb moun yo ap bezwen, paske si yo pa vrèman wè pou yo M panse ke pwogram sa se pral 30 dola, 30 dola, w ap gen chans pou pran kat ou, epi jiska l'épuisement des stocks, epi nan baryè a, m panse w ap gen chans pou peye 40 dola. Bon, pa gen moun ki pral peye nan baryè, paske m panse tout moun ap gentan pran kat yo depi avan, avan jen an rive, paske se pral vrèman yon bèl pwogram, m panse ke pral gen defile mannequin tou, mwen menm Prince Kelo, m ap nan defile an. Bon, sa, pa gen asòti de la, paske lòm sexy, w konprann, bèl gason, anfòm. E m ap gentan pi anfòm la. Bon, Jessica, ou envite, ou envite, ou envite, met granmoun sou ou. Met granmoun sou ou pou vin gade mannequin k ap defile. N'est-ce pas, Dave? Non, ouais, c'est ça, parce que il faut supporter comme les jeunes talents ici à Montréal, paske yo toujou di ke yo pa sipòte jèn talan yo isit Montréal, paske se yon istwa kòmsi pou chak gwoup ici à Montréal, lè gen yon bal k ap fèt, ou wè tout lòt atis etranje, men ou pa vrèman jwenn yon djaz nan Montréal, e poutan nèg yo gen talan, nèg yo gen tout sa ke lòt gwo djaz yo ap fè, e malerezman Prince Kelo yo pa kapab jis parmi les grands stars, e kòm, e tankou Djakout Number One, e Men pwoblèm nan senp, pwoblèm nan senp, pwoblèm nan senp, Dave, e mesye yo di w se paske djaz Montréal yo pa ka mennen moun ki fè ke yo pa mete yo nan pwogram. Bon, mwen menm m pa ba w manti ke lè yon nèg petèt ap fè yon pwogram vrèman, Dave, m panse ke se li fè pwogram nan, li pa fè l pou moun wè. Li fè pwogram nan, li depanse kòb, paske pou fè yon pwogram sa ou depanse kòb, se pou ou antre kòb, ou konprann? Sa vle di nèg lan, anpil fwa nèg la bezwen yon djaz, se sa fè Blondie fè di nan p ap regle anyen, men li toujou bout bout, paske li mennen moun, li mennen moun, m dakò, se filozofi an, se fè kòb, hein. Men la ankò mwen menm toujou ap kritike, pandan ou pran Djakout k ap fè moun nan fè kòb, men ou ka akonpaye la Sakaj tou. Wè, se sa. Paske tout moun k ap vini nan pou Djakout yo, y ap tou wè Sakaj. M pa konn si w konprann. Men èske, mwen menm, m ap poze tèt mwen kesyon, èske pa gon travay ke djaz Montréal, kòm djaz isit nan Montréal yo, èske gon travay ke yo pa fè prèske? Wè, yo gon travay yo pa fè. Gon travay yo pa fè. Avan yè m te di pa gen anyen yo pa fè, men jodi an, gon travay yo pa fè e m pral di w, si w mande m, si w poze m kesyon, m ap di w. Non, se poutèt sa m ap poze kesyon sa, m jis di èske gen yon travay ke yo pa fè, paske mwen menm m pa konnen, m ta renmen konnen. Ok. E se sa m ap chèche. M pral reponn ou. Travay yo pa fè an, men travay lan. Djaz Montréal yo ap jwe bon konpa. Sa pa gen asòti de la. Lè m di yo, petèt gen p ap travay. Genyen se jis non yo tande. Men gen kèk djaz la, m p ap site non pou pa gen jalouzi, genyen k ap jwe bon konpa. Nèg yo gon travay yo pa fè vre. Yo jwe bon konpa. Nèg yo bèl gason, nèg yo abiye fre, nèg yo ap woule bèl machin. M panse travay sa fèt. Paske yo di atis lan fòk ou fre, fòk ou rele sou kò w, fòk ou woule bèl machin, men m wè nèg yo fè l, nèg yo ap woule Audi, Mercedes, tout bagay nan vil lan. M panse nèg yo fè l. Nèg yo bèl gason, nèg yo fè bèl mizik. Enben bagay yo pa fè an, se anpil fwa lè nèg yo ap jwe yo pa fon fason pou yo mennen moun nan bal yo. Wi, men. M pa konn si w, e pwoblèm sa, se paske bal yo pa gen moun. Men se nèg yo t sipoze fè bal yo gen moun. Enben, men pwodiksyon lakay pral fon pwogram se pwogram pa yo li ye. Enben chak djaz ta sipoze di bon, Kesyon ke nou pa ka mennen moun nan, mwen menm kòm djaz fòk mwen mennen 100 moun nan pwogram sa, chak djaz ta sipoze mennen 100 moun. M pa konn si w konprann. Mennen 100 moun tou bay pwomotè isi yo yon leson di bon ok, nou pa t vle fè pwogram avè nou paske nou pa t ka mennen moun, men jodi an pwodiksyon lakay fè yon pwogram avè nou, men gen omwen 700, 800 moun anndan pwogram nan. Kote pwoblèm sa ye la a, m panse yon pwodiktè pral di, yon pwomotè pral di bon la a sanble pwoblèm nan rezoud, m pral pran chans avèk yon djaz lakay. Fò nèg yo kòmanse ouvri brenn yo tou. Pwodiksyon lakay pral fè yon pwogram la, se pa sèlman vini kontante nou si yo peye nou, nou vin jwe, non. Se pou n di an nou tou wè si n a rezoud pwoblèm pa ka fè moun sa. Paske, tande Prince Kelo, so, m panse ke jan ke ou sot di l lan, e m panse djaz lan gon package ke yo genyen. Men, so, se, kòman m te kapab di, se jis, se fini.